Ban m poze yon bèl kesyon e fò w reponn mwen e jodi a m pa vin pou m fè kont ansanm avè w. A ki moun w ta pral nan kont lan tou? Krebete tankou m t ap okipe w zanma. Kesyon w yo pa janm pa bèl non men chak jou ou pa lwe la ki ban mwen ki kesyon. Poukisa ou te renmen a pa m, ou vin kite pa m? Jimmy tout kòmansman gon yon fen nou te kòmanse byen nou wè nou nan mal fini epi nou kite len kite lòt Jimmy se pa mwen ki kitel non li nou chwazi kite men poukisa son sèl kesyon Jimmy wap pozem yon sèl kesyon maten midi swa yon sèl kesyon poukisa wap revele bagay ki pase Jimmy ou bezwen m retounen a papaw men domaj m pa renmen papaw ankò. Ou genlè te konnen pa m te rezidans. Pou rezidans lan pou m te renmen avèl Jimmy. M santi se tèt ou m ta pran m ta mache sou li m fèl vin pi long wi Jimmy. Pou rezidans lan pou m te renmen avèl, kot rezidans lan te lè m tap bourike nan jaden hein. M tap bourike papa w menm te chita nan telefòn li. Lap wonfle nan zòrèy mwen fè m pa ka dòmi, lap bave sou zòrye m. Kote rezidans lan te ye? Hein? Kot rezidans lan te ye epi l pat ban mwen l? Kot papa jwenn rezidans sa? Men w sou moun papa. Se mache, mache w ap mache kay vwazinaj yo k fè w vin sou moun konsa. Ti fèy, ti kreson ap manje a. Sa k fè m pa pilonnen tèt ou jodi a la, se paske m pa gen kòb lopital la. Apre sa m t ap mache sou tèt ou. Ou frekan twòp. E, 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 epi pitit ou papa, m papa t ap janm ka pran rezidans. Nan, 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 nan peyi moun yo, l ta pral fè blan kouri. Ki peyi sa? Otazini. Kòman? Otazini. Mwen m pa konn peyi yo rele Otazini an non. Ou sou moun sa w pa ka di byen. Pa m tou lèd. Ebyen Jimmy lèd la se yon talan li ye. Gen kote m al a papa w depi yo wè papa w figi papa w yo kouri ban m pase wi. Yo ban m latèt devan wi. Pa m sanble a yon madigra wi. Enben ou k pou di m, bon epi mwen menm lè m kite avè l la m wè l lèd wi Jimmy. Lè m te avè l, m pa t janm wè l lèd non. M pa konn sa k fè sa. Kounya la m di oh gade mwen k al pran nèg sa la. M sezi wi. Ou pa wè man, lè w ap fèk renmen a yon moun, ou ap wè l tou bèl, ou. Sa konn nan renmen w ap di la. Ou pa kwè ou mèt voye yo moute mòn nan, yo pral moute. E ou k pou di m. Manman, manman, jodi a m ap poze yon bèl kesyon. Monchè mwen gwo la tande w ap vin poze m kesyon. Yon bèl ti kesyon wi. Ou pa reponn mwen. Manman, jodi w ap ban m tout verite. Ki kesyon? Ou renmen m anpil. E pa vre? Wi. Fò ban m tout verite. Poze kesyon. Ou konn regle. Wi. Ou konn fè manje. Wi. Ou konn lave. Wi. Ou konn pase. Manman, manman, manman ou konn fè tout, tout bagay sa yo e pou pa ka gon mari. Gen lè w gen lanmou pou plizyè gason, sa k rele amou foubòl la. Ou ranse avè m wi Jimmy, m ap toke tèt ou wi. Kòman mwen chans mwen poko rive. Lè w gen amou fribòl, se ou gen yon lanmou pou plizyè lèzòm wi. E vre? Wi. Sa vle di ou wè m sanble yon moun ki ka gen anpil gason? Epi m te pran papa w. Bon, papa m te deja yon mama digo te ka pran yon bèl fanm ou ye, ou te ka pran. Enben, se chans pa m nan ki poko rive. Chans pa w la k poko rive. Manman, papa m yon madigra, w al pran l, hein? Ou menm, pou yon bèl fanm tankou w, pou yon moun yon madigra mesye! Mwen? Epi menm m pa t ap janm ka fè w non. Pa t ap janm ka fè m? Non. Poukisa? E li menm, e pa kole m t al kole avè l ki fè m te fè w. Anben, manman. Nan dòmi ou te renmen avè l oubyen nan je?